Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? 3 fason ke ou kapab sòti Brezil pou ale Ayiti, si ou vle ale sèlman, si ou vle ale retou nan vòl komèsyal. Nenpòt moun kap swiv mwen kapab remake ke nan dènye videyo ke mwen te pibliye nan semèn nan sou Facebook lan, 2 moun prensipalman kòmante e yo mansyone ke menm ke yon moun ta gen yon paspò brezilyen nan menw, ou pa gen mwayen pou al Ayiti nan vòl komèsyal. Mwen jije ke petèt moun sa yo, se swa yo pa gen enfòmasyon an, oubyen ajans de vwayaj ke yo eseye kontakte yo, endepandaman de nasyonalite yo, pa genyen enfòmasyon. Donk jodi an, mwen vin avèk pou ou 3 fason ke si ou gen yon paspò brezilyen nan men ou, si ou anvi al Ayiti ou pa ale, petèt se paske ou pa vle. Anvan ke nou rive nan pati sa pa bliye, li pa yon obligasyon pou ke opsyon sa yo mwen diw lan li fèl nan MTC Viagens, men si tout fwa ou vle fèl, pa bliye ou kapab ekri nou sou WhatsApp pou nenpòt biyè davyon ke w ta bezwen, ke l te vòl komèsyal, ke l te vòl charter. Plis 55 11 99 238 69 22. Ou kapab ekri nou nan plis 55 11 99 238 69 22. Ann ale kounye a pou 3 fason sa yo ke w kapab ale Ayiti si w gen yon paspò brezilyen. Ann pa bliye, anpil moun ap mansyone vòl komèsyal Ayiti-Brezil oubyen Brezil-Ayiti, lè yo t ap vini anvan 2020, yo te konn fè Ayiti-Panama epi Panama vini Brezil. Opsyon sa mezanmi, li toujou egziste. Donk jodi an si yon moun gen paspò brezilyen nan men w, ou kapab san pwoblèm anbake de Brezil a Panama nan Copa Airlines e anbake de Panama a Ayiti nan Sunrise Airways. Dezyèm wout ki on ti jan pi konplike, men ki toujou posib pou yon moun ki vle ale Ayiti, se ou anbake de Brezil a Sendomeng nan nenpòt konpayi avyon ke w ta prefere, e de Sendomeng, pandan mwa novanm lan Sunrise enplemante yon nouvo vòl de Sendomeng a Providencial e Providencial a Kap Ayisyen. Sa fè yon dezyèm opsyon si ou gen paspò brezilyen nan men w ke w kapab ale Ayiti. Opsyon nimewo 3, ki yon ti jan pi long e pi konplike, ki se egzakteman wout envès anpil Ayisyen ki ap anbake nan moman de Ayiti nan vòl komèsyal pou vini Brezil fè, ki se Ayiti, Jamayik, Jamayik, Brezil. Ebyen, si ou Brezil, ou gen paspò brezilyen nan men w, ou vle ale Ayiti, ou kapab anbake nan wout sa tou. Ou anbake de Brezil a Jamayik e de Jamayik a Ayiti, ki se yon twazyèm opsyon ke w kapab itilize avèk paspò brezilyen ki nan men w lan. Pa bliye mezanmi, lè w natiralize e w gen yon paspò brezilyen nan men w, li ba w aksè pou rantre kòm touris nan minimòm 170 peyi, sa ki egzakteman ogmante kantite posibilite koneksyon ou kapab genyen nenpòt kote ke w ap vwayaje a. Pa bliye, opsyon sa yo nou pale an se vòl komèsyal. Sa vle di kisa? Ou kapab achte biyè sa yo, si ou vle, dirèkteman sou sit konpayi ayeryèn yo, men pa bliye ke MTC Viagens disponibilize ekspètiz li pou ede w nan biyè davyon sa yo e nou kapab vann ou biyè davyon pou nenpòt kote ke ou prale nan mond lan. Si gen kesyon sou enfòmasyon nou bay lan, kite l nan yon kòmantè epi n ap reponn ou nan yon pwochen videyo. Pa bliye, mwen se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil n ap wè nan yon lòt videyo.